M vin la gen yon Elik banm chanpay, chak kon chanpay fini gen yon al pran 2 ankò. 4 chanpay gentan pase. Yo e pa bezwen sa. Bagay la se moun pa bezwen peye yon moun pou seri de bagay. Nèg la gen opinyon pa l, li pale sa l vle. Guy Wewe pa bezwen moun peye l pou pale pou li. M ap di nou sa deja, m pap viv Ayiti ankò. La m Ozetazini, ok. May mwen chanje. Wè la, may mwen chanje. Gen de bagay m te konn fè Ayiti pou m te fè nou konprann sa yo rele yon pèsonalite, m pap fè yo isi a. Ou pa bezwen fè l non. Bon, m pral di nou yon bagay. Lè m te Ayiti, m te gen 3 machin. M Etazini, m pa gen machin. M fè yon chwa. E reyalite yo totalman diferan. E sa k fè chwa sa oke avèk chwa w fè a. Lè m te gen machin Ayiti, poukisa? Lè m ap pase sou yon Mercedes, oh Guy Wewe. Li pote yon valè pou mwen nan jou, paske w Ayiti. Men al woule yon Mercedes la, kiyès ki pa ka woule l? A pa vle di anyen isit la. Ki pa vle di anyen isi a. Sa w fè avè yo, vann yo? Yo tout la wi. Ta ka achte yo pou tout moun kite peyi a. A ki kòb? A ki kòb? Donk kounye a la, chak maten, se ti Uber mwen pran, m vin travay. Epi, ou trè konfòtab nan sa w ap fè a. Non monchè, ban m ba w. Sa se w safe. Gon machin isi se. Nan pwen moun ki deranje w, ou pa deranje pèsonn. Gon machin isi se mete gaz ladan l, se repare l, se posibilite pou fè aksidan. Bon, alò, se asirans minimòm full coverage 300 dola. Mwen menm, menm si m pran Uber m vin nan travay mwen, li pa koute m 300 dola. E si m soti m pral fè yon pwogram, yon nèg di m al lwen, se yon pwogram mwen pral fè. Kòb Uber a sot anndan pwogram. Anndan pwogram, yeah. Wi. Ou wè lè n ta prale West Palm Beach la? Wè, wè, wè. Misye di m, m di misye, m rele misye, m di n al fè yon pwogram West Palm Beach, misye di m, kòman ou prale? M di m ap pran Uber. Misye di Uber? M di kòman sa? M di brother, kòb Uber a anndan kòb m chaje moun nan. Wè, wè. Mwen se bidjè. Epi nou lwe yon machin n ale. Nou lwe yon machin n ale. Se bidjè. M fè bidjè. Donk sa vle di afè bagay kon se de machin. Se pou m montre n jan m te konn panse. Se yon moun ta kwaze m nan Uber m kwaze. Dayè m kwaze. Pa gon Ayisyen m kwaze nan Uber isit ki pa konnen m. Wè. Sa m pa konn si sa rive w. Ou popilè pou sa monchè Guy. M poko janm kwaze yon Ayisyen nan Uber isit ki pa konnen m. M pa may, m pran ti Uber mwen, mwen vin travay. Alèz monchè. Donk sa vle di m pa gen pwoblèm. Dayè m pa rete lwen. Men moun ki kwaze avè w yo tou, yo konprann reyalite a. Se yon chwa ke w fè. Non, se yon chwa m fè. M pa santi kas nesesite pou m gen yon machin, pou nèg vin wè yon machin pa. Si yon nèg parèt nan paking nan la, lè w ap parèt la paking, ou wè plen machin. Ou p ap menm konn kiyès ki pa m nan. Ou pa, sa pa enterese w. Sa pa enterese pèsòn moun isi a. Menm. Men Ayiti, lè m ap achte machin, m achte yon Mercedes, m konn poukisa m te achte l. M achte l sa montre valè w nan zye Ayisyen. Nan je nou Ayiti, li montre valè mwen. Isi a, li pa mean anyen. Donk, isi a, m fè yon chwa, m pa achte machin. Paske li pa pot anyen. Li pa pot anyen pou mwen. Sa pa kòm valè. Ou konprann sa m di w la? Donk, sa vle di. E lè w pa gen machin nan, sa pa vle di w san valè. Non. Wi, egzakteman. Sa vle di w san valè. Sa vle di mwen m chanje may mwen nan peyi a. M pa ka, m pap viv isi a la avèk menm may m te viv an Ayiti a. Lè w monte New York c'est encore pire. Oh, New York, pff. Menm konn milyonè k ap pran tren. Lè w gon machin nan New York, se son liability li ye. Son pwoblèm. Li plis deranje w ke l aranje w. Milyonè ap pran tren. Fò w leve nan nwit, chanje bò. E an Frans mèt, gwo politisyen ap pran tren, ap pran tren, ap fè yon seri de bagay. Donk, nou menm, nou gon konplèks denferyorite ki anraje. Malere tou frekan. Malere frekan. Wi, e nou k pi frekan, e nou k panse n ka. E wi, lè nou rive la, n ap fè bagay, n ap fè. Non, mwen menm m pa konsa mwen menm. M prefere, m konprann peyi a, mwen la nan peyi a, m ap konprann li. Se ale tounen, ale tounen. Non, se konsa m ye. Non, konsa w ye. Lè m sot Pòdepè, papa. Ou pa. M pa antre a anyen, m te, sa k bon Pòdepè yo, m al avè yo. Ou kite rès yo. M kite yo. Non, e konsa m ye. Wi, wi, m ap kite yo. Ay! Non, men se konsa m ye. Tout sa k gen rapò avèk. Pwoblèm Pòdepè yo kite yo. Ban, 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 wè, yo pral di m se djòlè m ap fè. Lè m vin fè sa la, m pa t ap panse ak anyen Ayiti. Se bagay m ap gade an Frans. Gade ki sa. Oh, w ap gade. Ok, ki sa. Wè, wè, cho, bagay. Ki sa w wè m gen laksan laksa nèg yo. Bon, ki sa w wè m gen laksan laksa nèg yo gen? La, yo pral di se djòlè m ap fè. Ou wè mikwo sa, ou wè 3 nèg ap pale ladan isi? Non. Ayayay. Ah, non, men djòlè. Ti Guy, bat bravo, mete Non, men se pa djòlè m ap fè. Mete sou Guy, mesye. E sa k fè yo di m frekan? Si w rive, al gade sou BFM TV, w ap wè gon dam yo rele Apolline de Malherbe, li gon mikwo konsa. W ap jwenn yon nèg ki rele Koé sou Enèji, gon mikwo konsa. Se pa paske l vann pi chè, non. Tout nèg ka achte l, men se konnen pou konnen. Gade yon flex. Non, men se konnen pou konnen. W ap jwenn plen nèg ki genyen bagay, men ou p ap jwenn 3 radyo isi ki gen konsòl sa. Men se konnen pou konnen. Wi. Donk mwen menm lè m soti yon kote, m pran sa k bon yo, sa k pa bon yo, m kite yo. Mwen, m eseye adapte m avèk reyalite mwen. Lè m vini Ozetazini, m ap wè peyi a, m wè kòman peyi a fonksyone. M pa vin fonksyone paske m di a m sot Ayiti, kote m te Ayiti a m bon, non. M ap eseye mete m nan estanda peyi a. Dakò, wi. Pa estanda ayisyen nan peyi a, non. Estanda peyi a. Donk, mwen menm, se konsa m ye. M adapte avèk sa k pi bon nan anviwònman m. Wè, wè, wè. Bat yon bravo pou misye. Non, misye ap byen pale.